Bonjou tout moun, nou espere w anfòm, pa bliye ou sou platfòm Light Promo Haiti a. Nan videyo sa, nou pote pou ou tout aktyalite a konsènan entènasyonal fransè a, Paul Pogba. Paul Pogba ki se milye de teren ekip Manchester United la, ebyen misye ki ap fè yon debi de sezon vrèman remakab avèk ekip Manchester United la, ebyen non misye ki vrèman ap site nan plizyè ekip tankou Real de Madrid ou ankò Paris Saint-Germain. Rete nan videyo a, nou pral pote tout detay ba ou konsènan aktyalite Paul Pogba. Mèsi zanmi pou fidelite ou, e jan nou te di l la, e nou t ap pale w de Paul Pogba nan debi videyo a, nou pral wè Paul Pogba ki genyen yon sezon remakab l ap fè avèk ekip Manchester United la. Misye ki jwe deja 4 match e se 7 pas desiziv pou ekip Manchester United la nan Premye Lig la. Ebyen non misye ki de ap site nan ekip tankou Paris Saint-Germain ou ankò Real de Madrid. Nou konnen misye ki se yon entènasyonal fransè e ekip Paris Saint-Germain an ki se yon ekip Lafrans men k ap dirije pa dè dirijan katari. Ebyen dirijan katari sa yo ki vle pran Lig dè Chanpyon. E dikou yo vle konstwi yon ekip vrèman redoutab an Ewop. Yo deja pran de jwè kòm Sergio Ramos, Lionel Andrés Messi, Achraf Hakimi et d'autres. E yo menm yo ta jete vi yo sou entènasyonal fransè a Paul Pogba. Èske misye ap kite ekip Manchester United la oubyen èske misye ap rete? Se sa nou pral gade pou ou. Sa nou kapab di w, selon jounal The Celtic, ebyen, entènasyonal fransè a ki gen pou ajan li Mino Raiola ta li menm chanje davi puiske a yon sèten moman misye te vle kite ekip Manchester United la a tou pri. Ebyen 2 rekri ki vin nan ekip Manchester United la ta koz misye vin chanje davi puiske misye vin optimis e li panse li kapab ganye 2 tit enpòtan avèk ekip Manchester United la. Nou konnen Manchester ki pran 2 jwè kòm Raphaël Varane ki t ap evolye nan ekip Real de Madrid la e li pran 2 jwè kòm Jadon Sancho, li genyen jwè li te genyen deja ki vrèman enpòtan nan efektif li se Bruno Fernandes ki se yon entènasyonal pòtigè e li vin pran ansyen lejann li ki se Cristiano Ronaldo nou konnen ki te chanpyon Lig dè Chanpyon avèk ekip sa e pran balon dò nan ekip sa. Ebyen Paul Pogba vin panse ekip la gen ase de jwè pou li batay an Ewop pou yo fè de bagay, de mèvèy ansanm. Ebyen, si entènasyonal fransè a ta chanje davi daprè jounal la, men li poko pran yon desizyon final e li ta ap tann dewoulman sezon an e si l wè tout bagay ale byen, misye ki pap genyen le chwa ke pwolonje avèk ekip Manchester United la. Men sepandan sa nou kapab li sou jounal Foot Mercato, se ke Pa ekip Paris Saint-Germain an pa ta pèdi espwa e yo menm yo ta genyen estrateji pa yo y ap anvizaje pou yo konnen ki meyè òf yo kapab fè Paul Pogba pou l vin pote koulè ekip parizyèn nan. Men nou konnen gen yon lòt ekip tou ki enterese a Paul Pogba e non l t ap site nan dènye semèn sa yo se Real de Madrid. Antouka pou le moman aktyalite a, enfòmasyon an se ke Paul Pogba ta chanje davi e li ta vle rete nan ekip Manchester United la. Ebyen se la nou mete yon bout nan. nimewo sa. N ap ba ou randevou pou yon lòt videyo. Mèsi deja paske ou abòne e ou pataje videyo nou yo. N ap di ou kontinye fè sa pou plis zanmi w kapab wè videyo yo e se yonn nan mwayen ke w kapab ede nou, nou menm nan like Promo Haiti. Ciao!